Kote w prale la menm? Mwen pral sou plas la, nèg pral chache. Konn yo toujou gen bèl moun sou plas la. Mwen pral sou plas la tou wi, men m pa konnen. Paske mwen m p ap nan menm bò non. Mwen ka. M pral lòt bò a, m pral lòt bò a la. Ah, ok, men m ka. M ap nan bò anwo a, m pa konnen. Ok, kounye a m pral nan bò a la, m pral jere prestans lan. Sa n ap fè pita menm, m bezwen pita menm. Ebyen pita n ap rankontre brother pou n pale. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Alright brother, m ap tann ou. Ebyen m ap fè bò lòt bò a la. Ok brother, mwen anwo la. Yeah. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, e nou? Mwen trè byen, e ou? Mwen byen, gras a Dye. Ou la pou kont ou? Enhen, m kenbe la pou kont mwen. M ka akonpanye w? Ah bon, akonpanye a. M pa ta di l mal non, paske m pou kò m. M pa konn si pa gen kèk moun la k ap vin pran m nan kòlèt paske m fè sa wi. Non, m pa gen, m pa gen moun. E vre? W ap kontinye wout la ansanm avè m? Ah bon, m gen pou m rive pi devan wi, men. Ebyen, n ap ale ansanm. Si w ap rive pi devan, sa pa pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Apre sa, kòman ou ye? Mwen anfòm. Ah, nou pa E vre, mèsi. Bèl. Bèl osi. Ou pa bèl papa. Ou bèl la, monchè. Depi ou te mèt kokobe, men depi Bondye met sante sou ou, ou pa mouri. Ou bèl, fanmi ou renmen w kanmenm. Fanmi ou renmen w kanmenm. Yeah, fanmi m renmen m, men ou konnen. M ta renmen yon bèl moun tankou m renmen m tou. Ah bon, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ah. Sa difisil wi pou yon ti gason konsa pa gen mennaj nan moman. E ou menm ki pa gen mennaj la? Ah non, sa ka rive mwen m pran twòp kou m pa vle gen mennaj. E mwen menm tou m ka pran twòp kou pou fè m pa gen mennaj. Ah bon, tèt chaje. Sa p ap deranje w si m ta gen nimewo telefòn ou? Ah bon, nimewo telefòn nan, m pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen ap pi souvan konsa non. Kòm m gen pou m retounen sou plas la la, m toujou ap mache la, lè m retounen, gen petèt si m kontre avè w ankò, si nou reyè ankò, m ka ba ou l, m pa konnen. Kòman sa ka ye? Sinon, kilè m kapab rankontre ansanm avè w? Bon, kòm m toujou pase la wi. Gen de fwa m konn vin fè spò la. M ap fè yon ti kanpe la, poutèt ke m ap tounen. Ah ok, w ap retounen? Ah men ok, pa gen pwoblèm non. Dimanch si Dye vle m ka la. A kilè? Nan 7 è. Ah ok. M ta renmen wè w. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. M ap wè ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Yeah. Konpòte w byen. Yeah, ou menm tou. Dakò. Bonsoir ma belle. Bonsoir. Sa p ap deranje w si m ta fè ti chita bò kote w? Bon, m panse ke la pou tout chita byen, ou kapab chita, sa va. Bon, ou konnen se prensip, depi de moun rankontre, yo pa rekonèt lòt, fò nou fè dyalòg, ou konn kiyès mwen ye, m konn kiyès ou ye. E m ap kòmanse avan, mwen se Jason. Mwen se Elena. Ah, waw, ou vrèman gen yon bèl non. Bèl moun toujou gen bèl non. Ou konn kijan m santi m la cheri? Se kòmsi m t ap mache nan solèy cho, mwen vin nan lonbraj, yon bon van ap soufle nan po kò m pou voye chalè ale. Paske se premye fwa depi lè m ap vin la, m rankontre yon moun ki fè m tante. Kòman fè nou menm, depi nou kwaze avèk yon moun, nou toujou gen pil de jan de pawòl n ap mete nan tèt yon moun? Konn, depi w rankontre yon bèl nonm, fò w jwenn pawòl pou di l, paske ou se yon bèl fanm. E sa fè w oblije jwenn pawòl pou di m nan la? Alèz. Wi cheri, m p ap ba w manti, wè. Si nan lanmou te gen poze kandida, se pou ou m t ap vote. Paske ou se yon bote. M pa ta vle pou w ta vote pou mwen. Oh cheri, se pou ou m t ap vote. M pa vle. Sa k fè sa? Pa pou anyen, paske m pa t vin chita la pou moun te vin wè m, pou te vin poze kandida pou mwen. Senp, m te vin chita la, m vin pran yon ti van. M pa pou ki rezon pou gentan al vote kandida pou mwen. Se yon bèl moun ki ka poze kandida pou ou, si lanmou te gen vwa. Monchè, bon, sa k pli enpòtan pou mwen, si m ta gen nimewo telefòn. Bon, m pa gen telefòn. Oh cheri, pa fè sa. Bèl timoun tankou w pa ka pa gen telefòn. Sa ka rive m pa gen telefòn, paske si m ap viv avèk manman m, m ap viv avèk papa m, pou ki rezon m pral sèvi itilize telefòn? Oh, genlè manman w papa w jalou. E menm si yo te jalou, yo pa te ka, m pa te ka rete ansanm avè yo nèt ale. Yon lè t ap rive fòk mwen te sòti lakay yo. Ou ka vle papa w telefòn. Non. Bon. M pa itilize telefòn. E kòm, si w pa ban mwen l jodi a, men m espere yon lòt jou w ta ban mwen telefòn. Si m gentan gen. Si. Si m gentan gen. Mwen espere w ap gen l cheri. Bon. Ok. Ebyen cheri. Se te yon plezi pase yon bòn apremidi. Ebyen ok. Mèsi pou pasyans ou. Salut. Tab yo pwòp, m ap pran ti van, li oblije ap pase pou l vin poze kesyon. Konsa yo ye. Depi yo wè moun chita, yo toujou dèyè pou yo poze kesyon. M pase la m wè w chita la, epi m tounen la m wè w chita la. Sa w gen de kesyon sa? Anyen non. Yon bagay m ap panse. Ah, ou pa ka pataje l ansanm avèk yon moun? Non, pwoblèm sa m p ap ka pataje ansanm avè w. M panse ou te ka pataje l ansanm avèk mwen, epi ou pa bezwen. Non, m p ap ka pataje ansanm avè w paske pwoblèm sa mwen sèl li ye. Di non, mennaj. M pa genyen. Ah, se pou mennaj la ki fè w ap panse konsa? Non, m pa panse a mennaj. Li te vin ansanm avèk ou? Non, m ap panse a lekòl mwen. M pa gen mennaj. Ah, ok, di m non. Ki klas w ap fè menm? M nan inivèsite, mwen poko. Ah, men m santi ou gen yon pwoblèm wi, se pa vre? Non, m pa gen pwoblèm non. Non, m wè w chita la, men anba bouch, se ke ou gen yon bagay w ap panse kanmenm. Non, m p ap panse a anyen. M santi ou bezwen yon moun bò kote w pou jis pou w ka ankouraje w chita pou w fè fas ansanm avèk lavi a. Non, lè m chita pou kò m, m santi m byen. Se vre? Ou pa alèz non? M alèz. M santi w pa alèz. M alèz. Depi w di w alèz. M alèz wi. Non pa m se Afeksyon. Non pa m se Djenaïka. Ok. M ta renmen zanmi. Nan ki sans de zanmi? Yon sans de zanmi pou lè m bay lòt konsèy. Si te pou konsèy, depi se pa move konsèy, ou ka ban m konsèy. Non ma chérie, m pa t ap janm ba w move konsèy poutèt ke yon bèl timoun tankou w. Ah, ok. M pa t ap janm ba w move konsèy. Dakò. M byen kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Dakò. M chita chita mesye a vini di li ka ede m, m pa konn nan ki sans li ka ede m nan. M tou gen pwoblèm mwen la wi. Jwenn avèk yon kach nen sèl Bondye k ka di yon mo pou pèp sa menn. M ap oblije etye l kanmenm m ba li nan telefòn nan. Hello manmi cheri, kòman w ye bebe? Bon cheri, sa fè konbyen jou w gen deyò? Bebe ou manke m anpil. E w konnen san ou menm m pa ka fonksyone. Timoun yo ap panse a ou bebe. Bout vin la wi chouchou. Wi m ap pase w bout vin bebe. Alo manmi, kòman w ye? Mwen byen gen jou m pa ta. Fò pa la. Ok, fò pa la manman w paske w bezwen penyen. Ou bezwen penyen, gade cheve w jan m sot ansanm avè w, m pa ka kite w lakay la pou kont ou. M ap pase w koukou cheri. Alo manmi, kòman w ye? Ou byen? M pa gade w menm. Alo manmi. Alo cheri, timoun yo gen bezwen prezans ou bebe. Ke ou konnen m pa gen moun nan kay la ansanm avè m. Men jodi a la, m te sot avèk timoun yo, bon m ap oblije soti ansanm avè yo. Bon gade, gade tèt Boudlin. Mwen k oblije rale yon chou pou li pou m soti ansanm avè l. Ilèvrè ke bebe, fò w ta chanje mwayen pou w vini kanmenm cheri. Silvouplè bebe, fè sa pou mwen. M ap oblije m sot ansanm avè l konsa jodi a, paske fè m al pran ti plezi ansanm avèk timoun yo tou bebe. Ke m chonje w bebe. Ou konnen ou se kè m. San ou menm m pa ka fonksyone cheri. M chonje w, timoun yo manke w bon. Gade koukou, gade koukou, ou konprann? Gade Boudlin. Imajine w cheri, nou twa k la. M manke w bebe, m manke w. Fè sa pou mwen cheri. Bon, m pa gen pwoblèm. Bat pou vini cheri. Ok? Dakò chouchou. I love you cheri. Ou konnen m renmen w? Wi amor, m konnen w renmen m tou cheri. Sa byen. Salye fanmi nan pou mwen cheri. Pwoteje w wi bebe. Toujou eseye mete bagay kach nen sa wi. Ou konnen bagay maladi sa cheri m pa ta vle ke pou moun kontamine w. Dakò cheri, I love you. Bye. Woodley, ou pap di manman w pawòl ankò? Alo manmi, kòman ou ye? Ou pa bezwen di alo ankò cheri. Dja, timoun yo pa menm konn sa y ap di menm cheri. Timoun yo jan pou yo viv la yo pa ka viv konsa, bat pou vini kanmenm cheri. I love you. Ok? Di salye moun ki nan kay yo bò kote la. Salye moun ki bò kote la. Dakò cheri. Jodi a nou pral pran ti plezi tou piti. Bon, m ap oblije sot ansanm avè nou jan nou ye la bon. Tout bagay fèmen nan kay la. Konprann? N ap soti konsa. Sa nou wè nou pral sou plas la n al pran ti blag. Nou prale koukou? Hein? Pale ak fòs nou pa pou prale? Wi! Ok, on y va chérie. Dakò. Dakò chérie, on y va. Nou pral pran ti plezi. Sèl mwen k pral. Konbyen bon rad nou fèmen andedan, sa m pral fè pou nou? Mwen pral oblije konn chanje rad yo sou mwen an paske m pa ka sot ak sandal la. Nou gen tenis, bon mwen m pa ka soti konsa. M pral chanje l kanmenm. Konprann? Dakò. Ok. Jodi a n ap pran bèl ti plezi. Tande timoun mwen yo. Tande! Vrèman manman nou pa la, men fè m fè ti sòti ansanm avè nou. Konprann Bòdlin? Se konsa pou viv ak koukou tankou frè ak sè. Tande! Ou pi gran ke koukou pou pa janm derespekte l. Tande cheri! Konprann? Nou santi nou alèz? Nou kontan? Nou anfòm? Konnen lè manman nou vini pou n al fè ti plezi konsa, tande? Nou bon, nou anfòm? Ok. Timoun, jan m renmen nou, èske nou renmen m konsa? Wi! Nou renmen m koukou? Nou renmen papa nou konsa? Hein, anpil? Si nou renmen m vre, nou pral kanpe balans lan pou nou vin fè ti pouse m pou nou. Èske nou dakò? Ok. Konn pa pou pa pou nou. Vin eseye pouse m pou m wè. Manje an nou n ap manje a pou m wè kisa nou fè. Ok. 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 Ja, sa va epi, sa va, sa va, sa va, sa va, sa va, sa va. Dakò cheri, dakò, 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 dakò. Oh, oh. Apa nou gen plis fòs pase m. Dakò, mèsi. Mèsi, tande cheri. I love you, cheri. Byen kaki papi. I love you. Dakò, dakò, dakò. Vyen non, mami, vyen non. Dja, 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 m fini, m konn sa. Ok, mèsi. Dakò, dakò. Dja, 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 dja. M konn sa, m fatige. Ann ale, tande. Ok. Dja. Dja, i fini. Vyen la, mami. I fini la.